Bondye, li pa gen pwoblèm. Gen de sitiyasyon w ye, Letènèl pa pran tan pou l voye ni zanj. Paske zanj pap gentan rive. Gen de pitit Bondye genyen, gen de konba w ye Doktè Jean Paul Charles, li pa nan deplase zanj. Paske si se zanj li te deplase pou Daniel, Daniel tap gentan mouri. E sa mwen menm a Jezi a, nan sitiyasyon w ye, nan tou ke yo lage w la, Jezi gentan ap ret tann ou depi avan yo lage w nan tou a. Eeyy! Nèg yo pran Daniel. Nèg yo apwoche a Daniel. Sa fè wa a mal. Wa a pa ka dòmi lannwit, paske lè l ap sonje jan Danyèl te bwa dwat li, mesye, pou l tande, se li menm ankò k siyen dekrè a, men l pa t konnen. Gen de moun ki vin di w yon bagay sou yon moun, zanmi, gen dwa moun nan pa menm konnen. Li aranje afè l byen. E Labib di sa, Satan entèlijan anpil. Nou pa entèlijan pase Satan nou menm. Sof ke sa k pral fè w entèlijan se sajès. I mean entèlijans espirityèl ke Bondye bay la. Entèlijans espirityèl la. Paske Satan tèlman entèlijan, se paske l twò entèlijan ki fè Letènèl ranvèse l. Sa vle di mwen avè w, si Letènèl pa ban nou entèlijans espirityèl, nou pa ka fè anyen. Yo ranje plan an byen pou Danyèl. Men, yo bliye si sa k avèk Danyèl la, se pi fò a. Letènèl di m pa gen pwoblèm. Pou Danyèl di nou mèt fè sa nou vle, mwen p ap renye Bondye m la. Gen de kote ou rive ou pa renye Bondye. Ou pa vann Bondye w la pou lajan. Ou pa vann li pou travay. Ou pa vann li pou sa moun ap di. Gade! Depi w rete, ou konnen ou gen Bondye. Se Bondye sèl ou gen. M garanti w, li mèt a la dènyè minit. Ou mèt wè w pre lakwa. Ou mèt wè sèkèy la. Ou mèt wè tonbo a. Ou mèt wè manchèt. Ou mèt wè zam. Ou mèt wè tout moun kanpe kont ou. Depi Jezi avè w, anyen pa ka rive w. Lè yo rive a Danyèl devan tou a, nèg yo fè lyon yo fè yon bann tan pa manje. Lyon yo grangou. Yo pral jwenn yon vyann. Yo pral manje. Danyèl pa menm sifi pou lyon sa yo. Sa vle di depan lè, lyon sa yo kote yo chita anba la, y ap tann sa k ap pase. Yo plizyè, se vole yo pral vole. Sa k vole anvan e li k ap pran. Men sa pa t fè Danyèl anyen. Li gon bagay ki andedan l ki di sa k avè m lan se pi fò a. Epi, Daniel ale rapid, li di, que dirons-nous donc? Allez garder ces choses. Si Dieu est pour moi, qui sera contre moi? L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui... Ay, e lè sa, kounye a Daniel nan danje a la. Daniel rive anfas danje a. Daniel wè danje a, men l di l'ange de l'Éternel campe. Ay, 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 gon moun k ap di sa la, et les arrache tout danger. Hein? Nèg yo vin a Daniel. Nèg yo y ap trip sou Daniel, wè. Y ap bay a Daniel, w ap ranse la, nou pral lage w. Men Jezi di, gade, se menm jan, gen de kote, gen bagay ou fè pou Bondye, menm si l t ap mache, li kanpe. Gen de adorasyon w ap bay la, depi Jezi t ap mache, sa l fè? Li kanpe. Gen de chante w ap chante, depi Jezi t ap mache, li kanpe. Si w konnen m se manti, fanm pèt de san an te mete Jezi kanpe. Se mache Jezi t ap mache. Men fanm pèt de san te tèlman fokis, li te tèlman konnen si l touche rad Jezi l ap mete l kanpe, li sèlman touche rad Jezi. Kisa w santi Jezi te di? Li di, gon moun ki touche m la. Lonje men w touche Jezi kounye a. Nenpòt sa k ap travèse w kounye a. Nenpòt sa k ap fè w mal la. Nenpòt sa k ap nwi w. Lonje men w, ou touche l. Kriye Jezi! Nèg yo lage Danyèl wi. Al bo dènye bagay la. Nèg yo lage Danyèl. Men nèg yo fè erè. Paske ènmi an toujou echwe paske l panse l smart, men l pa smart pase Senyè Jezi. Ènmi an pa smart pase Senyè Jezi. Lè yo fin lage Danyèl, nèg yo plonje Danyèl nan tou a. Olye se yon sèl Danyèl, lè yo gade yo wè lòt moun ankò. Se pa sèl Danyèl ki te desann. Te gentan gon moun ki ap ret tann Danyèl. Sa vle di ou wè nan pwoblèm ou ye a, sitiyasyon w lan, gon moun ki chita k ap li l. Gon moun ki chita k ap gade l. Epi k ap ri pwoblèm lan pandan w ap kriye Jezi menm ap ri l. Paske pou Jezi sa pa anyen. Li fè pi gwo bagay deja. Si w konnen m se manti, ann pran Sadrak, Mesak e Abèdnego. Sa k avè yo a, se pi fò a. Yo di jete nèg yo nan founèz la. Nèg yo tèlman chofe founèz sa a. Sa vle di menm nèg yo ki pral jete 3 mesye yo nan founèz la, chalè a touye yo. Mesye, gad yon chalè. Li touye yo wi. sa chalè a touye ènmi an. Paske nèg ki pral jete yo se ènmi w ye. Enben, m deklare sou lavi w, tout moun k ap konplote sou lavi w, k ap fè baz, kòmsi y a kòmanse ap manje, ke chalè dife a tou touye yo. Nèg yo rive, yo pouse twa mesye yo. Pou wa a, twa nèg sa yo fini. M pral tounen sou Danyèl wi. Lè yo panse twa nèg yo fini. Ou wè sa nèg yo, lè yo voye, wa a voye al verifye paske yo konnen pa gen zo moun sa yo la ankò. Pa gen nèg sa yo ankò monchè. Se sa m sot di w talè a. Gen de tou ènmi lage w, li konnen ou fini. Se sa k fè m sonje doktè Jean Paul t ap preche yon mesaj la, m pa janm bliye l. E lè sa m te fenk li di l, lè m rive lakay la m fè aksyon an paske m te twouve m nan yon sitiyasyon. Ènmi an ka fouye tou a. Ah, m pa konn si nou sonje mesaj la. Ènmi an fouye tou a. Lè l fouye tou a, l lage w ladan l. Pa bliye l fin fouye tou a, tout tè yo deyò. Enhen, kounye a l pral antere w, se pa sa? Enben m pa gen pwoblèm non, yo fouye w nan tou a. Tout pèl y ap simen, y ap voye tè, w ap sekwe do w. Tout an tè y ap pase, yo pase anba w. E sa w fè? Ou monte! Ènmi an toujou fè erè. Paske lè l panse l ap antere w, se monte l ap monte w pi wo. Paske sa k avè m lan, se pi fò a. Yo lage nèg yo. Lè yo voye al verifye, olye yo wè twa moun, yo wè kat moun. Kiyès ki te la ankò? Katriyèm moun nan. Kòman l rele? Kòman l rele? Nan founèz ou ye a, Jezi la, tande! Nan sa k ap travèse w la, Jezi la! Nan sa k ap fè w kriye a, Jezi la! Mwen deklare depi aswè a, ou pa pou kont ou. Sa k avè w la, se pi fò. Paske sa moun ap di, a sa moun ap fè pa ka bloke desten w. Paske si Jezi bay lòd, anyen pa ka pase. M kwè isi a nou gen ase egzanp pou nou konnen ke sa k avèk nou an se pi fò a. Li se Jezi, li menm ki domine sou latè, sur la terre, dans les cieux. Poste imaj la pou mwen sèvant. M ap ba w vèsè sa yo lè w gen yon ti tan w al li yo, men sèlman ban m imaj la. Ou va li Jozye. Ban m, bon, kite ban mwen, bon, n al li l anyway. Jozye chapitre 1 vèsè 1 a 9. I moutre w se toujou sa k avè m lan, se pi fò a. Li di Jozye ou mèt ale, al kontinye kous m te bay Moyiz la. Men malgre tou, li di m se menm Bondye ki te avèk Moyiz la, m se menm Bondye sa a k ap kontinye avè w. E l di konsa, li pwomèt Jozye, li di, ou p ap janm pèdi batay. Li di w p ap janm dèyè, w ap toujou devan. M deklare w p ap janm ke, w ap toujou tèt. M deklare w p ap janm anba, w ap toujou anwo. M deklare w pa ka mouri anvan lè w, paske Jezi kanpe. Paske sa k avè m lan, se pi fò. Sista, ban m imaj la, silvouplè. Yes, Father. Sa k avè m lan se pi fò. Sinon, m pa t ap Nassau. Sinon, w pa t ap la. Sinon, lavi nou t ap fini deja. Hein? Sinon, yo te fini. E pa fè yo pa fè. Men yo pa ka, yo pa kapab. Yo fè gwo kou, se vre, wi. Yo fè gwo kout sèn, se vre. Dèfwa nou pran nan filè a. Men ou bliye Sòm 21 ki di, filè a kase! Epi zwazo a vòltije. Konbyen moun ki konnen l chape nan men mechan yo la? Leve men w kriye alelouya! M kwè tout moun ka wè sa. Mwen tèt ou di sa k avè m lan se pi fò a. Ah, di sa k avè m lan se pi fò a. Poukisa imaj sa? Ki moun ki wè imaj la? Kisa nou wè? Ki bò, kisa nou wè? Kisa nou wè akote pye pitimi an? Kote m. Sa sa ye? On pye pitimi, se sa? Sa vle di l donnen la, se sa? Li fè pitimi. Kisa sa ye? Dlo. Kisa w wè akote pye pitimi an la? Èske gen lòt pye pitimi la? Èske l gen fanatik la? Èske l gen zanmi la? Èske l gen frè la? Li menm pou kont li. Sa k avè m lan, se pi fò. Leve men w, di Senyè, se ou ki avè m. M pa pè anyen. Kite zye w fèmen, m pral di w yon bagay. Sa fè m reyalize de pye pitimi sa, ni zòn kote w rete, ni zòn kote w fèt, menm si w pa gen pèsòn, ou pa gen fanmi, ou pa gen zanmi, sa pa ka anpeche w donnen. Paske sa k avè m lan, se pi fò. Gen anpil nan nou ki twouve nou la. Nan sa. Li se menm Bondye ki t a Danyèl la, e li k avèk pitimi sa. Li se menm Bondye ki te avèk Chadrak, Mechak, Abednego a, se li k ap. Epi konsa mwen m ap di mi an, li bay yon bèl donn. Men li menm sèl ki kanpe. Gen anpil nan nou la, se nou pou kont nou, nou kanpe nan nasyon. Men m di w, piske w gen Jezi, Jezi plase w nan bòn plas ki se Bere, w ap aprann, ou gon pwofesè k ap teach ou, sa k avè nou an se pi fò a, kanta pou donnen, n ap donnen. Benediksyon pou moun ki met konfyans nan se. M pral fini la. Wi, pou tout moun ki met espwa yo nan li. La tankou pyebwa, men li wi, ki plante bò larivyè, k ap plonje rasin li yo nan dlo. Ou pa bezwen pè non, li pa pè anyen. Li pa pè anyen lè sezon chalè. Paske, paske fèy li yo. Yon lane, yon lane sechrès pase. Ou pa bezwen pè non, sa pa fè. Leve men w di m ap toujou donnen. Di m ap toujou donnen. M ap toujou donnen. Nan se. Ou konn sa k fè w ap toujou donnen? E gen de moun Bondye plase la, paske gen moun li pa vle patisipe nan zafè w. E pa pou anyen l mete w la. Gen moun li pa bezwen patisipe nan zafè w. Se sa k fè l mete w pou kont ou. Piske se Jezi k mete m pou kont mwen. Ban m pran ti bagay la tou senp. Lè David t ap avanse sou Golyat, konbyen moun ki t avè l? Ah, monchè. Li menm sèl. Lè yo pral pote Danyèl bay lyon, avèk ki moun ki te ye? Pou kont li. Natirèlman, l pou kont li. Natirèlman, David te pou kont li. Natirèlman, Chadrak, Mechak, Abednego te pou kont li. Se sa nèg yo te wè nan zye natirèl yo. Men gen yon bagay ki rele pèse surnaturel, ki se zye espirityèl. Gen bagay m ap wè la, ou pa ka wè l. Gen bagay doktè Jean Paul tande la, ou pa ka tande l. Se sa fè gen bagay l ka di, ou ka di se moun ki di l, paske l gon zòrèy espirityèl. Gen de konba w ap mennen, ou pa bezwen pèsòn. E, men dènye mo m pral di w. Ou ka nan travay la, se vre. Ou ka santi w pou kont ou. Antanke lòm, dèfwa w fèb, ou di w pou kont ou. Men m vin di w, ou pa yon pitimi san gada. Wè towo sa k grandi la, sa fè m santi lè dlo sa desann li frape pye pitimi sa, poukisa l pa ale? Lè solèy la vini, pitimi an pa jwenn okenn lonbraj pou sove l. Gen yon bann pye pitimi la. Mwen menm se te yonn. Konbyen moun ki se konnen yo son pye pitimi la? Mwen menm se te yonn. Pèsòn. Reste imilye. Men sa k avè m lan, se pi fò. M ap ankouraje yon moun la pou m di w, gen de benediksyon Bondye ba ou, menm moun ki andan legliz la ki alantou li pa kwè si Bondye ka beni w vre. Ou konn, paske kote w soti a, fanmi w soti a, zanmi k konnen w yo, yo di sa, eh. Ou k rive la? Non, non. L ap chache konnen, l ap fouye. E m vin garanti w, li p ap jwenn, li p ap jwenn anyen, sinon ke l ap di sa a, ak pwòp bouch li gen pou l di sa, se Bondye menm ki fè l. Paske gen de kote w te ye anba a, sa fè Danyèl lè l pral nan fòs lyon an, pa gen lavi ankò non. Non. Se fi, fini. Men nan Jezi, lè moun, lè lòm di, pwen final, Letènèl di, pwen ale a la liy. Sa vle di m pa ka mouri avan lè m. Menm si tout moun mouri. M sonje doktè Jean Paul te di mwen, m aprann bò isi a, m pa konn pou nou. Li te di yon bagay yon lè, menm si Jezi pa ta vin pou tout moun, men sèlman pou li, li t ap vini. Sa yon lanmou espesyal wi. Bon mwen, menm si tout moun pa ta genyen, men kanta pou mwen, genyen. Menm si tout moun pa jwenn nasyon, men kanta pou mwen, m ap jwenn. Menm si tout moun ta mouri, men mwen menm m pa ka mouri. Aswè a m vin di w, sa k avè w la, se pi fò. Viktwa se pou m. Di m konbyen moun Jezi avèk yo k pèdi viktwa. Ban m yon egzanp sèlman. Bon mesye, tande, si m gen tout egzanp sa yo devan m. Epi kounya la, si pastè Jean Paul beni, pou m pa kwè, gen anpil fo benediksyon vre. Yes. Gen anpil fo pastè vre. Gen yon bann nèg, ou wè k kanpe sitou, m pa konnen non, lè yo kanpe, men frè m, yo gwo nèg vre wi. Men pa bliye nan menm Danyèl m t ap fè w li a. Nèg yo di wa konsa, menm bòkò, menm masonlòj, gade, menm entèlektyèl, tout moun pa ka eksplike w bagay sa. Ba w rèv ou fè a epi ba w esplikasyon l, yo di pèsonn sou tè a pa ka fè l. Bon, men se ti Danyèl, yon etranje. Sa k pase? Letènèl ba l yon entèlijans espirityèl. Sa vle di, se sa k fè m di w, gen bagay lè Letènèl revele yo, moun p ap kwè. Li pa fasil. Men, se Jezi ki fè l, tande. Se Jezi ki mete w la, tande. Se Jezi ki leve w, tande. Ou pa bezwen pè. Gade sa, wè m garanti w aswè a, leve men w. Nenpòt moun doktè te pwononse sou li. Nenpòt moun fanmi te pwononse sou yo. Nenpòt moun ènmi an te pwononse sou yo. Ou mèt al di yo, sa k avè m lan, se pi fò. E lè w fin di l, menm biznis. M ap di w sa talè a pou m fini kounye a. Fini. Mwen di w gen de benediksyon Bondye ba ou. Men gen moun ki pa kwè èske se Bondye. Yo genlè panse richès ak lò se pou dyab. Dyab pa t fè anyen, se vòlè l vòlè yo li pote bay moun. E m garanti w lè li fin vòlè yo pa pou li, fò mèt yo ap pran l. Paske, oh, waw, mèsi Sentespri. Paske sa Satan vòlè a, ki te pou pastè Sifa, ki te pou doktè Jean Paul Charles la, Satan vòlè l. Se pa se? L al pote l ba yon moun. Se la nou fè erè moun ki nan Satan yo. Men piske l pa pou li, kan mèt li vini, l ap pran l bak nan men Satan, li bay pastè Silva. Se sa k fè, Labib di nou, Jezi di nou konsa, se li k konn kote richès tè a kache. Ke Letènèl mennen w kote richès tè a kache kounye a. Ke l mennen w, ke l mennen w, ke l mennen w, ke l mennen w. Ke l mennen w kote richès yo ye a. Ke l mennen w, ke l mennen w, ke l mennen w. Sa k avè m lan se pi fò a. Viktwa se pou mwen. Moun k ap veye dosye m nan. Se li ki pa janm dòmi, kòman l rele non li? Hey! Se Je, hey! Jezi. Leve men w, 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 leve men w. Di moun k ap batay pou ou a. Hey! Se li ki pa janm pèdi a, kòman l rele non li? Di sa fò non! Di sa fò m di! Hey! Hallelujah!